Ok, byenveni nan videyo sa. Nou pral montre ou yon pakèt seri de bagay la. Ok, donk nou monte ekleraj lan. Donk nou wè la, telefòn nou la konekte. Nou pral fè yon fason pou nou kapab aranje rezo an pou l konekte. Ok, nou prale nan rezo mobil. Nou prale nan nom du point d'accès. Ok, men APN nou kreye la, sa se kote ou ka ajoute APN. Nou fè non Digicel. APN web. Rejistre, men nou la. Apre sa, n ap aktive data nou. Ok. Dezyèm bagay ke nou pral fè la, se ale mete telefòn nou an mod devlopè. Ok. Nou ale nan, ok. Nou mete l sou lang, langaj. Donk, nan data 1. English. Now, nou gen English connected, ok? Nou pral refè clean data application, for example, apps manager. Nou prale, n ap clean. You see that? 105 megabit. N ap fè klik. N ap fè clean data. Ok. Now, you see that? 97.57. Ok. Now, sa se pou jan pou clean data. Apre sa, nou prale mete l mod devlopè. N ap fè about device. N ap jwenn build number, ok, build number. N ap fè 1, 2, 3, 4, you see that? 5, 6, 7. Ok, now you are developer. So you see that, the developer option. Ok, now is active. Si l pa aktive, n ap aktive. Wè sa, OME unlocking. OME unlocking, nou fè sa. Nou di turn on. Epi nou ale USB debugging. Nou fè on. So, now, telefòn mod devlopè. Ok. Now, montre nou, you see that dan T-Mobile. Ok, we are going to see the device unlock app. You see that the device unlock. Ok, this is the device unlock app. Ok, nou fè after, if dan connect dan Wi-Fi, ok, pataje Wi-Fi, nou pral nan setting, nou ale nan mobile hotspot and sharing, nou fè sa, nou fè hotspot mobile off, nou fè on, ok, you see that? Ok, hello, dan sharing active. Ok, now fè more and fè configuration and name the network and password. Ok, the password is Synergy. Nou fè sa. Ok, now you see that the information and the, ok, see that. After, okay, for example, we are going to see the network mode, okay, only GSM. You see that the WCDMA only, sa vle di 3G only, and you see that the change the network to, you see that, to change. Ok. Voilà, LTE, CDMA, GSM automatic. Ok, you see that? Voilà. Ok, the mode network mode réseau. Ok. Now it's not connected. Ok, up to date. Now you see that the 4G LTE. Okay. After you see that, you can see that, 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 that. And for example, okay, account, account. Now, account Google. See that? You can see for this is click the account and see the remove account. Okay, remove account and go. Voilà. After, we go to and backup and reset and click to factory data reset. Okay, you see that? And after you see reset the device and okay to reset. Okay. Okay, the storage 8 giga. Okay, now finish.